Mwen salye chak fanatik, chak zanmi, chak fanmi tou, chak grenn Ayisyen, kèlkeswa kote ou ye nan mond lan, mwen salye ou. Jodi a mwen pote yon grenn konsèy pou ou, e si toutfwa, si ou tande m e ou aplike sa ke m pral di w yo, m panse ke rèv ou genyen an ki pran anpil tan pou l reyalize a, depi w tande m epi w aplike l, w ap reyisi kanmenm e w ap reyalize rèv ou. Ebyen, mwen pral pale avè w de kritik. Kritik se youn nan eleman m kapab di ki se yon viris ki koz anpil moun detwi oubyen anpil moun pa ka reyalize rèv yo. Gen moun, yo gen anpil talan men yo gen yon rèv. Men lefèt ke yo pè kritik, ebyen yo pa ka reyalize rèv sa ke yo genyen an. Men ou konnen tou gen anpil moun ki rive lwen, men ki pa gen okenn talan. Sa vle di li mete fanm nan fanm ni, li mete gason nan gason l, li rive kote l vle a, malgre ke li pa gen talan. E gen anpil moun ki rive lwen ki pa menm gen talan, sa vle di li pa pè kritik. Men ou menm tou, ou gen anpil talan, men ou pè kritik. Mwen vin di w kritik se yon viris ke l ye. Si w pè moun k ap kritike w, ou p ap janm avanse. Si w pè pale mal, ou p ap janm reyalize rèv ou. Sa vle di, okòmansman ou deja konnen anyen pa janm fasil. Tout bagay toujou difisil okòmansman. Èske w pa wè kòman ke w ap lite pou bat pou reyalize? Pa gen moun ki wè w. Pa gen moun ki mande sa w pote pou vann, sa w genyen nan dyakout ou. Men se lè ou menm, ou dakò, ou bay kritik do epi ou avanse avèk rèv ou, se lè sa ou pral wè, ou pral antre nan sous benediksyon an, ebyen se lè sa ou pral wè moun pral wè w, moun pral chèche fè foto avè w, moun pral chèche konn ki moun ou ye, moun pral chèche konnen tout antouraj ou, moun pral chèche konnen e kisa w fè pou viv menm. Men, depi w wè ou pè kritik, ou mèt te fè tout tan sa ou wè w ap viv la pou jis ou mouri, moun p ap janm chèche konnen ki moun ke w ye. Sa vle di, si w pa pran tèt ou byen, kritik ankò ka detwi w. Nou konnen trè byen, menm lè ke m pa rive nan pwofon nan videyo a, paske mwen pa ka fè l twò long, men akoz de kritik sèlman wè m di w la, ou menm w ap imajine, w ap fè yon sòt de imajinasyon, w ap wè gen anpil fanmi w, gen anpil zanmi w ki gen anpil talan, ki gen anpil kapasite. Men lefèt ke yo pè sa moun ap di, yo menm tou yo pè fonse. Mwen m vin di w fonse. Fonse. Lè w fonse, epi aprè ou pral reflechi avèk pwòp tèt ou, ou pral di kèt, si m te fè lach oubyen si m te bay legen, m pa t ap rive kote m ye jounen jodi a. Mwen vin di w fonse. Pa pè kritik, pa pè pale mal, pa pè imilyasyon e pa pè desepsyon. Ou konnen ki moun ki di w li deja. Se frè w, se zanmi w, se frè Tida, ebyen ki vin di w kritik la, li pa yon bon bagay, kritik la pou l detwi w. Kritik la, m kapab di kòm yon sikatris. Kritik la kòm yon viris. Kritik la kòm yon maladi. Men ou menm, pa bay kritik regle anyen pou ou. Aprann konnen tèt ou. Aprann konnen ki moun ke w ye. Aprann ki konnen ki kote ke ou soti e ki kote ou vle rive. Mwen di w sa ankò, gen anpil moun ki rive, ki pa menm gen talan, yo rive, se paske yo pa pè pale mal. E ou wè nan ki sosyete ke n ap viv. Sa vle di ou wè lè w goumen pou fè efò, lè moun nan pral chèche yon bagay pou l fè, l ale nan pase. Sa vle di chak moun k ap viv gen yon pase. Lòm nan li menm l ale nan pase pou l ka detwi w pi rèd a tout ou menm w ap goumen pou fè siksè, a tout w ap goumen pou kapab reyalize vi w, ebyen ou wè l ale nan pase. Mwen vin di w, menm lè yon moun ap takinen w, se nan pase w l ale, pa bay tèt ou pwoblèm pou sa. Pa di ke wi, men sa entèl fè, non. Li menm tou si l manke fòs, l ap jwenn yon moun k ap, k ap, k ap chavire l atè. Men li menm tou k ap fò sa, e m swete li menm pou l gen fòs pou l pa pè kritik. Paske kritik la, li la pou detwi w. Kritik la, li pa la pou bòn avansman w non, ebyen li la pou l fè w fè bak. Men m pa vle ou menm pou fè bak, mwen menm mwen vle pou fonse. Paske lè w se yon bon atakan, gen yon bon defans, ebyen fòk ou konnen kòman ou kapab fè gòl sou lavi a. Se vre, ou pa konn wè gen de jwè, yo fin trible defans lan, Yo drible gadyen an, yo rive a 2 avèk kan, yo pa ka mete balon an nan kan. Yo lage balon an deyò. Ebyen se vre, menm moun k ap kritike w la, menm moun k ap pale w mal la se vre. Ou gen posibilite pou pa okipe l, w ap avanse. Men fòk ou konnen ki teknik oubyen ki mwayen posib ou kapab itilize pou w viv byen nan jan ke ou menm ou vle l la. Ebyen pou viv byen ou konnen se kontante avèk sa ke ou genyen. Pa pran sa k pa pou ou. Pa rayi moun pou sa ke li menm li posede. Epi viv byen youn a lòt epi konsa w ap wè wa va grandi. Ebyen ou konnen depi w swiv mwen, ebyen ou konnen se jan de bagay sa yo mwen menm m ap ba ou. E ou konnen depi w swiv mwen tou, ou p ap egrèt. Ebyen paske mwen menm ou deja konnen ki jan de moun ke m ye. Si tout fwa ou viv pre m, e si tout fwa tou ou pa viv pre m, ebyen w ap swiv mwen, ebyen w ap wè kisa k ap sot andedan m, kisa m ap degaje deyò. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke gras Bondye kapab kouvri w. Ou konnen deja, se frè w, se zanmi w, ebyen ede m avèk travay la, pou l kapab rive lwen. Se te zanmi w, se te frè w, frè Tida, David Esperance. Ke Bondye kapab gade nou. Ebyen, pa bliye, kite yon kòmantè anba videyo a. Ebyen, pataje l, like li. Ebyen, konsa, travay la li menm, la va grandi. Pa pè kritik, zanmi m, fonse, paske ou gen yon talan, ou gen yon kapasite. Wi, moun lach pa pral nan syèl. Se yon konbatan. Se konbatan, se yon sòlda. Ou konprann, se yon sòlda. Sa vle di moun lach pa ale nan lagè. Se yon gèrye. Ebyen ou konnen deja. Pou afwonte avèk lavi sa, ebyen fòk ou pa pè kritik, fòk ou pa pè pale mal, fòk ou pa pè desepsyon. Ebyen pou ka rive. Ke Bondye gade w, ke Bondye pwoteje w, Bondye avèk ou. Pa bliye, leve m nan lapriyè. Menm jan tou mwen menm, m ap leve nou nan lapriyè. Bondye avèk nou. Bon konba.